Si Muscadin pa ka al nan eleksyon, li pa ka jwenn yon lòt moun, li pral chache yon lòt moun, li pap pran nou. Li pap pran nou paske li pa vle nou, li konn se vòlè nou ye. Kit se Claude Joseph, kit se Moïse, pa gen youn nan nou k ka prezidan peyi a lan yon eleksyon ke pèp la ap vote. Dayè nou wè l la klè, nou wè moun yo moutre nou e banm pran egzanp, ki se yon outsider tankou Muscadin. Si l ta vin nan eleksyon, l ap bat nou. Ou pa wè moun yo e dèyè l yo kanpe? E nou konn sa tou. Moun yo pa ba nou regle yon mèd pou moun yo pa ba nou regle yon mèd pou yo. Moun yo ap chak moun nenpòt lè gen eleksyon n ap pran bwa kale. Pèp la ap fout nou bwa kale nan eleksyon pou l rejte nou tankou chyen. Pou l di nou l pa vle nou met bouda nou yon kote, kòb nou fè a al manje l. Pèp la ap chache yon moun, pèp la ap chache lidè l li menm. Pèp la ap chache lidè l. Sa di pèp la prale lan yon lòt moun, li, si Muscadin pa ka al nan eleksyon, li pa ka jwenn yon lòt moun, li pral chache yon lòt moun, li pap pran nou.